Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl la. Jodi a n vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon challenge. Kenele, kiyès k ap fè l? Avan nou eksplike w kòman challenge sa pral dewoule, m ap di w mèsi a ou menm ki abòne a chanèl la e mèsi a ou menm ki pral fè sa la kounya. Challenge sa mes amours ankò. Se yon challenge ke le kiyès ki fè l. Se yon ti 18 kesyon n ap di epi tou mwen m a Minerve, si e Minerve ki fè bagay la, m ap di Minerve. Sa vle di sa gen Minerve dèyè a ekri Foudiana. N ap di kiyès k ap fè l. Yeah. Kiyès ki pi paresez? Montre pa w la non. Kiyès ki pi paresez, Minerve? Manti mwen. Men. Ok, mwen menm m pa bezwen montre pa m. Foudia pi paresez paske Foudia pa renmen fè anyen. E pa pa renmen fè anyen. M just kòmsi tout tan m pa ka fè yon bagay. M paresez anpil, men kòmsi m pa paresez kòmsi pou afè pa m. Kòmsi m pa ka tout tan m ap fè afè pa m. Kiyès ki ap fè tout jounen nan telefòn? Montre non Foudia. Nou tou de. Minerve Foudia, Minerve Foudia, nou tou de. Nou tou lè de ap fè l. Kiyès ki gen plis move karaktè? Wouch! Wi. Men mwen pafwa m renmen avè m Minerve fè move karaktè. Pafwa e move m montre Minerve move wi. Kiyès ki pi konn fè manje? Foudia! Adonde. Foudia! Men, m pi konn fè manje ke Foudia. E vre, l pi konn fè manje. Sa yo m pa konn si l ap pi ap tèlman parèt, men depi nou di yo n ap repete. Kiyès ki pi frekan? Foudia. Frekan nan ki sans? Nan tout sans, ou pi frekan. Ou menm wi! Ou pi frekan. E ou menm, kiyès ki pi frekan? Minerve. Minerve pi frekan. Paske m se yon moun kòmsi ki yon ti jan cool. Kiyès ki ban m dèyè? Kiyès ki pi soumoun? Foudia. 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 I'm so sorry, men m soumoun anpil, m bezwen chanje l. Pafwa, menm sou entènèt m al chache, kòman w ka kite fè soumoun? Kòmsi, men kòman m ekri l? Kòmsi dejar de ser caliente. Paske m se yon moun ki cho anpil. Èske l se yon mal? Sa k pi jouda? Foudia. M pa jouda ankò. W ap di pipi lè m te timoun m te jouda. Foudia still jouda. Non, m pa fè jouda avè l. Men lè m te montre m yon ti leson, m p ap pale nan zafè pou. Mwen lè Foudia tèlman fè jouda, m rele Foudia, m di Foudia vini m di w yon pawòl. M moutre l yon ti leson konsa. Mwen p ap pale, mwen p ap pale nan afè moun pou mwen ka viv pi lontan. Ey, mwen mwen p ap pale nan zafè moun. E vre, lè m wè ti la vle deraye nan men m, m oblije moutre l ti leson sa pou l ka viv pi lontan. Kiyès ki pa gen kè? Foudia pa gen kè. Minerve ki pa gen kè. Minerve. Ok, nou tou de. Nou tou de paske pafwa mwen ak Minerve konn nan kont Minerve vin chache m byen. Wi, E vre, gon lè nou pa t nan kont, m kouche. Li vin bò kabann mwen an. Li fè yon dezòd. M pa di anyen, li fè yon lòt ankò. Jistan m pale avè l kounye a nou tonbe pale kounye a yon bagay. E wi, toujou chache m byen. E kont m ta chache l bò kabann nan. M al chache l bò kabann nan kounye a li tou pale. A men kont e pa pou te ka pale avè m. Mwen depi wè m pa byen avè l, m tou ret nan wòl mwen. Wi. Foudia gon bòt m pa byen avè l, m chita li pase devan m nan. L ale l tounen. Epi yon dènye fwa l vini l ale rive. Li kanpe li gade m. Ou pa byen avè m? Konsa l rete. Li pase l tounen epi lè l tounen ankò li kanpe. Li gade m nan je. Ou pa byen avè m? Men konsa mwen m tonbe ri. Kiyès ki pi cool? Pa bay manti. Foudia. Foudia. M se yon moun ki cool anpil, men m pa kòmsi jan Minerve ye a, m pa konn kòman Minerve fè ye konsa. Pandan se tan, gen moun ki renmen l konsa, men mwen konsa gen moun ki renmen l konsa. M cool anpil. M cool ak tout moun. Kòmsi, pafwa m rasis, men pafwa m pa rasis tou. Sa vle di m cool. Menm nan chak jou l fè rasis, wè, mwen ka Wè menm move karaktè m pa ka fè menm. M se yon moun ki toujou ap ri. Ke nou pa ka wè kilè m tris ak kilè kè m kontan. Kiyès ki pi anmèdan? Foudia. Èske e Foudia vre? Wi Foudia. Foudia ki pi anmèdan. Pafwa Minerve konn chita sou kabann nan li rale telefòn nan nan Minerve. Pa kenbe l konsa bon l ap pran nan. Foudia tèlman anmèdan. M ka chita telefòn mwen nan men m ap pran m ap pran. Ou wè l pale sot kote li rale telefòn nan. Epi l di m, pa kenbe l konsa y ap pran nan mò nan lari. Ey, mwen fache. cheri. Non, lè m sere telefòn Minèv la, e pa m ki fè m ba li l. M te sere l anba kanape a, m di Minèv, al gad tele, dèyè televizyon. E vre. Al gad sou China. M di konsa, m ap pran de kout sentiwon m ap fè w bay telefòn nan. Se m te fè chache nan tout kay la. E vre, ou pa bezwen fout di anyen pou l chache kò l. Depi w fout di anyen, li soti l razi chache yon jan pou l anmède m, pou l fè m pale. Sitou lè yo pran laptop la, wi. Kiyès k ap kriye lè l ap gade yon fim? Ay, ou dja mwen menm m ap kriye. Ey, pafwa m konn ap kriye epi m nève ankò wi, men pafwa. Mwen menm kriye pou yon fim, non. Sa poko M ap gade l, m ap di konsa, kòman m fè konsa? M konn kriye. Non. Kiyès pye l pi santi, Minèv? Manti. Pye w pi santi. Pou dja manti. Pye w pi santi. Minèv, mwen m di konsa. Men chosèt m yo la, m pa janm lave yo. Pye Poudja pi santi. Pye w pi santi. Pye Poudja pi santi. Pye w pi santi, Minèv. Kiyès k ap marye pi bonè? Poudja. M p ap di youn koz Minèv pa konn pale l ap marye pi bonè, men mwen tou m p ap marye pi bonè. Koz mwen se yon moun kòmsi lontan m te anvi marye pi bonè, men kounya lè m vin gran, m di non. M pa vle marye kòmsi m tankou m al marye avèk on 28 an yo. E m gentan gen twòp bagay mwen anvi etidye. Kounya lè m pral marye, m p ap gen tan pou m etidye bagay sa yo vre, pou m pral tonbe nan ansent. E si w ansent? Valè moun ki ansent ki fè pitit la. Depi m ansent, m pa pral nan etidye ankò akoz m ap, e deja m gen yon metye nan men m. Epi tou m se yon moun kòmsi m bezwen. Pitit pa ka fè moun pa aprann lekòl. Non. Epi tou m se yon moun ankò kòmsi lè m al marye pou m gentan kòmsi pou moun nan te ka respekte m, m ap gen tout bagay mwen nèt. Ah! Ou p ap marye bonè, pa ban m eskiz sa yo. Ah wi! M ap marye, menm kòmsi m p ap marye a 28 an, m ap marye tankou a yon 34 an. Marye a 100 an. I'm so sorry, mami. Manman m toujou di fò n marye. Men I'm so sorry, mami. Marye a 100 an. Paske, depi w marye ou divòse, ou pa ka marye ankò. Bondye pa konn divòse. Lè konsa eseye marye, ou pa nan divòse. Yeah, epi tou m bezwen marye pou m te ka fè marye òm nan, pou m te ka gen ti bagay. Kiyès ki ka fè operasyon nan pati kò l? Foudja. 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 E pa kòmsi yon gwo operasyon. Non, m ap fè kisa? Manti, e pa, bon, e pa ou menm. Kòmsi operasyon, kòmsi lontan m te gen, kòmsi vizyon pou m te ka fè operasyon, kòmsi retire, kòmsi mete ti bagay nan dèyè m, men kòmsi lè m vin kòmanse gran m wè m gen bèl fòm, ok. Men vant la, wè vant mwen. Menm si yon moun ki gen bèl fòm deja, wè. Gran ponpis. M gen bèl fòm deja. Manman m fè 2 pitit ki gen bèl fòm. Men kòmsi vant la bezwen gate fòm mwen. M pa renmen sa. Vant manman m fè vizyon nou. Vant nou gwo. Chak tan n ale pou n fè dayèt, manman m kouri dèyè nou, manman m joure nou. Aprè m ap fè yon dayèt, m tèlman mèg pa boule. Kiyès ki ka fè vit? Kiyès ki ka pa fè videyo ankò? Mwen menm. Minèv. E poutèt sa, m renmen act. M pa konn chante, m pa konn danse, men m toujou, m wè talan m nan. Non, m pa konn danse, m pa konn chante. Nan kisa w wè talan w la? M se yon bon aktris. Yes! M se yon moun ki renmen kòmsi act. Wè, m ap gade, wè m kòmsi ap gade prank, challenge, men kòmsi m pase tout tan m nan kòmsi gade ti feyton, bagay sa yo, pou m te ka pran kèk leson nan sa m ap pran an. Kòz m se yon moun ki renmen act anpil, aktris. Waw. Kiyès ki ka reponn yon kòmantè negatif? Foudja. Foudja pi tèktèk. Mwen, m toujou bay moun nan espas pou l pale. Kòmsi, depi w, tankou sou Facebook, depi yon moun fè yon vye kòmantè, m p ap reponn. Kòz mwen zanmi avèk 2 matant mwen. Kòmsi si m fè vye kòmantè y ap wè. Men yon moun al chache m pandan m pa byen a matant mwen sou Facebook, w ap jwenn avè m. Seryezman, w ap jwenn avè m. Mwen menm kote m pran tan la, valè m nan bay moun non, pale, pale, pale. Non. Gen de kòmantè yon moun fè, gen de kòmantè yon moun fè, wè, gwo mesye konn fè yon kòmantè, m pa okipe l koz lè sa m te zanmi avèk matant mwen avèk yon lòt matant mwen sou Facebook, sa vle di m gon respè pou yo. Men si e pa sa cheri a, m t ap lave w wi baz. Kiyès k ap fè yon jounen san soutyen? Foudja. Mwen menm tou m konn fè yon jounen san soutyen, paske m pa tèlman koz soutyen. Wè, m gen soutyen an la, e pa ti nwi m ti nwi m non. Kòmsi gen chalè, menm si m te ka fè tout wi. E m gen, kòmsi m se yon moun ki gen, jan m te di nou an m gen bèl fòm. Sa vle di si m fè yon jounen san soutyen, sa pa fè anyen. Ok, koz tete m kanpe, yeah. Wè, medam, sa se te tout kesyon sa yo te genyen. Si w te enjoy li, pa bliye ba. Majorite bagay yo e Foudja fè yo. Foudja pi sou moun. Foudja pi sanwont, lè m pa byen avè l, li vin chache m byen. Manti, l konn vin chache m byen tou. Manti, m pa konn vin chache w byen, ou konn chache m byen. Yeah. Epi tou m pi emosyonèl. Gen moun ki tèlman m konn. Wap wè nou te yon ti jan kanpe avèk ti papye sa paske nou te vin remake l pa tèlman parèt. Nou tande k reponn konsa. Yeah. N ap mete nan videyo a. Yeah. Epi tou, fè l rive avèk 1K abòne koz nou poko fè prank tout lòt la rive 1K abòne anvan mas la paske an mas nou pral lekòl e lè sa n ap gen plis chans pou n fè prank paske an mas tout moun nan kay la pral travay, nou pral lekòl e lè sa n ap gen plis tan pou n prepare kamera nan kay la. Sa vle di, fè l rive avèk 1K abòne si w bezwen fè. E si w poko wè prank lan tou, al gade prank lan pou wè kòman nou te fèk fè prank nou an, jan l te cho. Wi, nou gon premye prank nou te fè sou manman m ak papa m nan kay la, men kòmsi l on ti jan parèt nwa, imaj la pa tèlman bèl. Men si ou fè nou rive 1K abòne anvan mas la, n ap lage bèl prank cho pou nou. E m gen yon bèl prank m pral fè sou Minerve. Waw! Minerve difisil, men m ap fè l. Sa vle di, bagay li pou wè kote Minerve fache, kote Minerve konn joure m, kote jan l ap souri a e pa konsa l ye, mwen menm kote m ap souri a e konsa m ye vre. Tout moun ka di l, jan w wè m ye a e konsa m ye, men Minerve, ou abitye avè m? Genlè paske l abitye avè m nan ki fè l ap ri avè m. Ok, ann fèmen videyo a. Ya, m ap di w mèsi avèk ou menm ki te ba nou tan pou gad videyo sa. Pa bliye lage yon like, lage yon kòmantè. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounye a. N ale, n ap wè nan yon lòt videyo.